Sitwon se yon fwi li ye, li chaje ak benefis pou kò yon moun. Se pou rezon sa ki fè li enpòtan pou nou konsome anpil sitwon. Se yon sous de vitamin C, li kapab bouste òganis ou oubyen sistèm iminitè ou. Li chaje ak antioksidan, li fasilite dijestyon, se yon antibyotik natirèl, li pirifye òganis nou, sa vle di li kapab elimine toksin yo ki pa bon, li kapab pwoteje w kont maladi kadyovaskilè yo, li ede w jere apeti w e li trè efikas kont grip. Nou kapab itilize sitwon diferant fason, swa pou cheve oubyen pou vizaj, men nan resèt sa a, n ap itilize l pou l kapab pirifye òganis nou oubyen netwaye òganis nou. Mwen pran 3 sitwon ke mwen lave, mwen dekoupe yo an 2, epi mwen pire yo nan yon veso ki pwòp pou m kapab pran ji a. Apre mwen fin pire ji sitwon yo, mwen pran sitwon yo, mwen mete yo nan yon veso ki pwòp, mwen mete dlo trete pou mwen kapab bouyi l, pou m ka tire tout benefis sitwon an, konsa mwen p ap pèdi anyen nan sitwon an. La sitwon an ap bouyi, nou kite l bouyi pandan 3 a 5 minit, epi apre nou pral kite l frèt jistavan pou nou kapab bwè li. Apre nou fin refwadi dlo a, nou tann li byen frèt, nou vide l nan yon po ki pwòp, jan nou kapab gade, se tankou yon sitwonad, yon ti ji sitwon ke ou fè. E nou pral vide ji sitwon ke nou te pire ladan l, nou pral vide tout. N ap vide tout ladan l. Epi apre, n ap pran yon kwiyè pou nou kapab byen bwase li, pou l kapab byen melanje. Epi mwen kapab di ke dlo detox nou an prè pou nou kapab bwè. Kijan n ap bwè l? Se chak maten lè w leve ajen san ou poko manje, ou pran yon vè ou bwè l. Mwen menm mwen konn pran l 2 fwa pa jou avan m dòmi e chak maten lè m reveye. Donk ou kapab fè l menm jan oubyen ou pran l chak maten. L ap netwaye òganis ou, l ap pirifye òganis ou, li gen anpil byenfè. Mwen espere ke ti videyo sa a fè nou plezi. Kontinye pataje. Si nou te renmen l, kite yon kòmantè.